Hello, hello fanatik mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a la timoun, yon ti repa m prepare pou madanm nan. Li a m pral rele l. Men timoun m pa konn si manje a gou oubyen si l pa gou. Paske fi sa, se yon fi ki tèlman pran pòz, li pa bezwen manje ki pa gou pou ou. Si w fè manje w manje a pa gou, sof ou jete l oubyen w manje l pou kò w. M pral rele madanm nan la, timoun pou l vin di m èske manje a bon. Cheri! Cheri! Wi! Manje a pare. Ah bon? Li gentan bon? Wi, fin manje non. Jodi a m swete l byen mezanmi la. Oh, cheri. Sa prèt. Ah. Manje a gentan bon? M pa konn si manje sa bon non. Hola, hola tout fanatik mwen yo. Timoun nou wè m ak tout rad dòmi paske ah, m prèske poko fè anyen la. Kisa wap fè? Wap fè yon ti priyè pou mwen? An fè yon ti priyè. Amen. Amen. Ah! Kòman nou ye tout fanatik mwen yo? E jodi an nou wè se pa mwen ki te sou kanbiz, se mesye a k tap fè manje, ok? E l konnen m frekan depi manje a pa bon mwen pap manje l, c'est sûr. Ah, nou wè eta m mezanmi? Kòmsi, gade, lè m benyen m, mezanmi o, gade, gade. Mezanmi, m te vrèman okipe, m potko fè anyen, nou wè ti rad dòmi m sou mwen, mes amours. E li konnen depi manje a pa bon, wè, li konnen depi manje a pa bon, m pap manje l. E m deja remèsye l tou, m deja remèsye tout fanatik mwen yo ki pral gade videyo sa a, ok. Mèsi cheri. Mèsi cheri, mèsi, mèsi. Fanatik yo, n ap swiv ou. Ok, ok. M konnen ji, mwen, nou konnen mwen renmen ji a fò m pran avan. Ok, mwen renmen ji anpil, anpil, anpil. M pap manje san pa gen ji bò kote m, mes amours. Fòk gen ji, ok, oh tann mwen, mwen tap tèlman byen. Ok, fanatik mwen yo, woy, m fè mal ranje pla, hein, mwen pa konn ranje, bon, kòman, ou gen bagay ou pa konnen, kòman wap fè pou janbe men bagay. Mwen menm m pa nan kiyè, m pa nan fouchèt, ok? M pa nan kiyè, m pa nan fouchèt. Ok, mes amours. M te byen grangou. Byen grangou. Waw. Diri a vrèman, ban m wè, ban m goute l si l bon. Paske m wè l sanble a yon bagay ki gou. Waw. Jenyal. Waw. Felisitasyon. Mèsi. Li vrèman bon. Sa vle di ou menm k ap gade videyo sa, ki gen madanm. Li bon lè pou pran tan pou pare nouriti pou madanm. Li vrèman gou. Waw. Mwen renmen zaboka anpil anpil. Oh yes. Oh yes. Fanatik mwen yo. Anpil diri wi met nan plat la ban mwen la. M pap manje tout. Wè m ap fin manje lè fini m ap montre nou plat la. Nan menm nan la, m pa ka nan manje a fouchèt mwen menm. Ok, m pa nan manje a kouto, m pa nan manje a fouchèt. Moun tankou m yo pa manje a kouto a fouchèt sou tab cheri. Alò mwen menm fòk kiyè a plen. Wè nou. M eseye. Fòk li pa ta di yo gade videyo a. Si w ap manje w pa ka pale. Si w ap manje w pa ka pale. Bebe m yo se la m kanpe nan videyo a ok. M kanpe la. M vrèman felisite mesye a ok. M vrèman felisite li ok. Paske manje a vrèman gou. Li nan mwen menm, li nan sans mwen. Li nan gou m ok. Alò, li te gen dwa ban nou ladan l, nou wè l pa gou men mwen menm m wè l bon ok mes amours. Donk nou wè li kòmanse retire asyèt fini. M vrèman felisite l waw. M p ap bo l non, m p ap bo l paske gon bagay m pa mete pou mwen nan manje a. Ok, li pa mete leti pou mwen paske l konnen m renmen leti anpil. Li pa mete pou mwen, se sa k fè m pa bo l. Ou wè, si manje a te gen leti, m t ap ba l 3 ti bizou, men m p ap ba l ni youn. Ok? Se la m kanpe nan videyo a. Mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo sa. Mèsi avèk ou menm ki pral pataje, ki pral kòmante. E mèsi avèk gason yo ki pral gade videyo sa. M swete ke nou fè yon videyo voye ban mwen kote n ap fè manje pou madanm nou. Mèsi bokou. Se te yon reyèl plezi pou m te la ansanm avèk nou. Bye. Bisous.